Bonjou, bonswa lemond, se Infolan ki antre lakay ou. Jodi a nou gen yon videyo espesyal paske nan moman n ap pale a la, ou menm ki sou entènèt, ki nan peyi kote w ye a, gen yon fèt w ap selebre. Lè m di gen fèt w ap selebre a, menm si se pa tout moun, men kanmenm se yon tradisyon ki se Halloween. Men gen moun ki ap di, kisa Halloween nan ye? Mo Halloween nan li soti nan peyi Iland, nan konte Mea. Se yon mo anglè nou kapab di ki te fèt, premye fè aparisyon l ki se All Halloween Eve, oubyen nan anglè modèn yo di All Halloween Day. An fransè yo di c'est la veille de tous les saints oubyen veillée de la Toussaint. Men ki objektif fèt sa a? Lè w wè moun yo ap fete fèt sa spesyalman nan peyi Iland kote fèt la soti a, ou menm si w pat konn fèt la ou kapab atribiye fèt sa a nenpòt ki bagay. Pou moun ki nan peyi Iland yo, yo di yo menm objektif fèt sa a se pasaj de sezon estival klè a sezon sonb ivè a. E yo menm di yo fete li 3 jou avan 31 oktòb e 3 jou aprè, sa vle di 29 o 4 novanm. Dezyèm objektif prensipal sa pou moun ki nan peyi Land, kòm se la fèt la soti, yo kwè ke mond fizik lan epi mond espirityèl la gen yon koneksyon ki fèt. Se sa k fè nan peyi nou Ayiti, w ap wè nan peryòd la la yo di se fèt Gede, yo di se fèt dè mò. Men pou moun ki nan peyi Iland yo, yo di yo ret kwè ke nan peryòd sa a, mond fizik la, li mele avèk mond espirityèl la, yo gen yon koneksyon ki fèt, e se sa k fè y ap fete fèt sa a. Premye novanm, se yon jou konje pou moun ki relijye yo. N ap raple w ke fèt Tousen an se yon fèt orijin katolik. Legliz katolik an Frans fè anpil deba sou sa, yo di se moman pou selebre sen koni epi sen ki enkoni yo. Fèt sa a te konn fèt le 13 me apati uityèm syèk. Pèp Grégoire 3, li deplase fèt sa ki te konn fèt 31 me an, li voye li premye novanm. Pandan l dedye onè ak tout sen nan yon chapèl Sen Pyè ki nan peyi Wòm. Ou menm ki pa t konn sa, fèt Halloween soti nan peyi Iland. E se Ilandè yo, lè yo travèse nan peyi Etazini, yo fè an sòt ke fèt sa vin yon fèt kote ke tout moun ka fete. Men nan peyi nou, an Frans, yo di ke se jou tou pou moun ki te gen moun ki mouri, ale sou tonm yo, al pale avè yo. Men gen de peyi menm ki fè li, se pou yo kapab selebre. E jan nou kapab konnen, jeneralman yo di, depi gen fèt sa a, toujou genyen ensidan. Yo di fòk gen moun ki mouri. E ou menm ki t ap gade nan dènye moman ki sot pase yo la nan peyi Kore di Sid, ou wè sa ki te pase, anviwon 150 moun te mouri. E gen menm moun ki di ke se akoz se fèt Halloween fòk te gen moun ki mouri ki fè sa fèt. Men gen moun ki di sa pa gen okenn rapò avèk fèt Halloween. Nan moman la a, si w Ayiti, w ap wè moun ap fete, si w Etazini, w ap wè moun mete mas. Men gen 10 senbòl, gen 10 bagay w ap wè nan peryòd sa a. Se kisa ke yo ye? Se la citrouille, les sorcières, trick or treat, les chats noirs, w ap wè maison hantée, cimetière fantôme, squelette, w ap wè les hiboux, w ap wè orange et noir, w ap wè les chauves-souris et les vampires, w ap wè gen moun ki ap abiye menm jan avèk moun sa yo, avèk espès sa yo, epi w ap wè araignée, epi dènye sa w ap wè a se les costumes, de moun ki mete kostim sou yo pou yo kapab mache nan lari, yo ap defile. Men n ap raple w menm k ap gade sa, depi yo di Halloween, se pa Etazini fèt la soti, fèt la soti nan peyi Iland. Pa bliye, se Infolang ki antre lakay ou, abòne, pataje, e nou gen anpil lòt videyo k ap vini pou n kapab toujou kenbe w enfòme sou tout sa k ap pase nan mond lan. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Infolang! Information Languages. Languages.